Yon lòt fwa ankò, kanal Ti Kaye Pa m ansanm avèk ou. Nan odyo sa ke n pral tande a, yo site kèk non nan lanmò prezidan an, tankou Dimitri Herard, Jean Laguel Civil. Pou moun ki pa konnen kiyès moun sa yo ye, ce sont des agents de sécurité rapprochés d'ansyen prezidan Jovenel Moïse. Moun sa yo fè pati de USGPN ki se l'Unité de Sécurité Générale du Palais National. Ebyen se moun sa yo ki te responsab pou yo bay prezidan sekirite, ebyen dcpj kòmanse lage nan dèyè nèg sa yo. Nan videyo sa gen anpil analiz ki fèt, gen anpil pawòl ki pale, ebyen nou pral kite w tande tout dènye enfòmasyon k ap pase an Ayiti. Pa bliye nou menm nou kanal Ti Kaye Pam nou pa fè bòz nou bay nouvèl ebyen nou mande w pou w enskri nan kanal la pou w kapab resevwa tout dènye aktyalite k ap pase nan peyi Dayiti. Dakò n ap kite w avèk odyo sa a ebyen ann al tande kisa k ap pase. Enfòmasyon m gen de bòn sous fè m konnen lè prezidan repiblik lan tande katouch ap tire anviwon inè dòlòj lakay li an, li pran telefòn li, li rele anbasad amerikèn pou pote l sekou. Li di m tande yo di m se Diye. Anbasad amerikèn di mwen pa konnen kesyon Diye sa. Li rele Dimitri Herard pou l di Dimitri Herard sa k ap pase la m pa konprann. M tande katouch ap tire bò lakay mwen. Dimitri Herard di prezidan an, ou pa bezwen pè, m pral voye sekirite pou ranfòse w, pou anyen pa ka rive w. Nad marinad, Dimitri Herard pa janm voye sekirite ranfòse prezidan repiblik lan. Ebyen, kounye a Dimitri Herard nan mawon, se kounye a m santi nèg yo ap travay tout bon vre pou mare moun ki patisipe nan asasinay prezidan an. Yn fwa yo kòmanse atake Dimitri Herard m di la nèg yo ap travay. E rete nèg toujou. Òm dafè yo m tap di nou an, yo pral mache pran yo. Èske n konnen gen de mèsenè ki te gentan kite Ayiti, ki twouve yo Etazini, gen yo gentan Repiblik Dominikèn, ebyen yo pral pimpe yo an Ayiti. Otorite aletranje gentan met men sou yo. Nou te konn sa? Nou toujou ap di m ap bay manti, voye moute. Jodi a m te di nou ke gen 2 otorite nan lapolis lan ki patisipe nan konplo asasinay prezidan an. Lòt otorite a nou mèt tann. Si nèg yo ap travay tout bon y ap rive sou li. Ebyen, komisè gouvèneman Pòtoprens lan mande ke pou responsab lapolis yo mete Dimitri Herard ak Civil Jean Hegel a la dispozisyon l. Se yo menm ki responsab pou asire sekirite prezidan an. Ebyen, nèg sa yo patisipe nan asasinay Jovenel Moïse. Nou sonje se menm Dimitri Herard sa. Se sa m di w. Jovenel Moïse pa ka konprann kiyès k ap moute konplo kont li. Pa bliye m di nou, konplo asasinay prezidan an ap planifye depi mwa desanm. Nou wè Dimitri Herard, e se pa san rezon yo t ap kontakte l sou kesyon e bagay yo te pale 7 fevriye, sou kesyon koudeta, ou wè Dimitri Herard t ap fè sanblan. Dimitri Herard patisipe nan tout rankont yo. Men se poko, plan an pa te pou fevriye. Plan se te pou peryòd nou wè yo fè l la. Dimitri Herard patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Sa k ta di sa? Sa k ta di sa piske tout moun konnen Dimitri Herard te pran pòs li byen ak Jovenel Moïse. Men sa petèt moun yo te inyore. Dimitri Herard te vin nan pòs la, se Lamothe ak Martelly ki te mete l nan pòs la yn fwa misye soti an Ekwatè, yo tou fouye misye kòm responsab sekirite Palè Nasyonal. Se sa anpil moun pa t konnen. Donk, Jovenel Moïse pa t janm patwon Dimitri Herard. Nou konprann? E m ap di nou, non nèg phtk yo, responsab phtk, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly site nan asasinay Jovenel Moïse pou kesyon eleksyon, pou kesyon dechaj li bay Laurent Lamothe pou ta vin nan eleksyon anfas li an 2022. Sa di, pou 2021 an la, eleksyon ta dwe fèt, yn fwa Jovenel Moïse ba Lamothe dechaj, donk Martelly estomake, yo itilize Dimitri Herard ki te deja patisipe nan konplo a pou yo asasine Jovenel Moïse. De gwo responsab nan lapolis lan ki patisipe nan asasinay Jovenel Moïse lan. M te di nou sa, moun k ap di m se manti m ap bay yo, nou kòmanse konprann mwen. E m te di nou m gen pou m site non. Jodi an m vin site yon premye pou nou. Dimitri Hérard nan mawon. Civil Jean Aguel nan mawon egalman. Men ann rete sou Dimitri. Dimitri kounye an, gen moun ki di mwen Dimitri gentan kite kapital ayisyèn nan. Men enfòmatè m nan pa di m nan ki espas kote Dimitri twouve l kounye an. Piske otorite lapolis yo lage koukouwouj nan dèyè Dimitri Hérard pou yo arete l pou konplisite nan asasinay prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Nou fini pa remake se pa san rezon lè ke lapolis, sekirite prezidan an pa tire yon peta pou te pèmèt mèsenè yo repliye oubyen tiye kèk mèsenè pou te pwoteje prezidan repiblik lan. Enfòmasyon m gen de bòn sous fè m konnen lè prezidan repiblik lan tande katouch ap tire anviwon inè dòlòj lakay li an, li pran telefòn li, li rele anbasad amerikèn pou pote l sekou. Li di m tande yo di m se Diye. Anbasad amerikèn di mwen pa konnen kesyon Diye sa. Li rele Dimitri Hérard pou l di Dimitri Hérard sa k ap pase la m pa konprann. M tande katouch ap tire bò lakay mwen. Dimitri Hérard di prezidan an, ou pa bezwen pè, m pral voye sekirite pou ranfòse w, pou anyen pa ka rive w. Nad marinad, Dimitri Hérard pa janm voye sekirite ranfòse prezidan repiblik lan. Ebyen, kounye a Dimitri Hérard nan mawon, se kounye a m santi nèg yo ap travay tout bon vre pou mare moun ki patisipe nan asasinay prezidan an. Yn fwa yo kòmanse atake Dimitri Hérard m di la nèg yo ap travay. E rete nèg toujou. Òm dafè yo m t ap di nou an, yo pral mache pran yo. Èske n konnen gen de mèsenè ki te gentan kite Ayiti, ki twouve yo Etazini, gen yo gentan Repiblik Dominikèn, ebyen yo pral pimpe yo ann Ayiti. Otorite aletranje gentan met men sou yo. Nou te konn sa? Nou toujou ap di m ap bay manti, voye moute. Jodi a m te di nou ke gen 2 otorite nan lapolis lan ki patisipe nan konplo asasinay prezidan an. Lòt otorite a nou mèt tann. Si nèg yo ap travay tout bon y ap rive sou li. Ebyen, komisè gouvèneman Pòtoprens lan mande ke pou responsab lapolis yo mete Dimitri Hérard ak Civil Jean Hegel a la dispozisyon l. Se yo menm ki responsab pou asire sekirite prezidan an. Ebyen, nèg sa yo patisipe nan asasinay Jovenel Moïse. Nou sonje se menm Dimitri Hérard sa. Se sa m di w. Jovenel Moïse pa ka konprann kiyès k ap moute konplo kont li. Pa bliye m di nou, konplo asasinay prezidan an ap planifye depi mwa desanm. Nou wè Dimitri Hérard, e se pa san rezon yo t ap kontakte l sou kesyon e bagay yo te pale 7 fevriye, sou kesyon koudeta, ou wè Dimitri Hérard t ap fè sanblan. Dimitri Hérard patisipe nan tout rankont yo. Men se poko, plan an pa te pou fevriye. Plan se te pou peryòd nou wè yo fè l la. Dimitri Hérard patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Sa k ta di sa? Sa k ta di sa piske tout moun konnen Dimitri Hérard te pran pòs li byen ak Jovenel Moïse. Men sa petèt moun yo te inyore. Dimitri Hérard te vin nan pòs la. Se Lamothe ak Martelly ki te mete l nan pòs la yon fwa misye soti ann Ekwatè. Yo tou fouye misye kòm responsab sekirite Palè Nasyonal. Se sa anpil moun pa t konnen. Donk, Jovenel Moïse pa t janm patwon Dimitri Hérard. Nou konprann? E m ap di nou, non! Nèg phtk yo, responsab phtk, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly site nan asasinay Jovenel Moïse pou kesyon eleksyon, pou kesyon dechaj li bay Laurent Lamothe pou ta vin nan eleksyon anfas li an 2022. Sa di, pou 2021 la, eleksyon ta dwe fèt, yon fwa Jovenel Moïse ba Lamothe dechaj, donk Martelly estomake, yo itilize Dimitri Hérard. yo, nou kòmanse konprann mwen. E m te di nou m gen pou m site non. Jodi an m vin site yon premye pou nou. Dimitri Hérard nan mawon. Civil Jean Aguel nan mawon egalman. Men ann rete sou Dimitri. Dimitri kounye an, gen moun ki di mwen Dimitri gentan kite kapital ayisyèn nan. Men enfòmatè m nan pa di m nan ki espas, kote Dimitri twouve l kounye an. Piske otorite lapolis yo lage koukouwouj nan dèyè Dimitri Hérard pou yo arete l pou konplisite nan asasinay prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Nou fini pa remake se pa san rezon lè ke lapolis, sekirite prezidan an pa tire yon peta pou te pèmèt mèsenè yo repliye oubyen tiye kèk mèsenè pou te pwoteje prezidan repiblik lan. Enfòmasyon m gen de bòn sous fè m konnen lè prezidan repiblik lan tande katouch ap tire anviwon inè dòlòj lakay li an, li pran telefòn li, li rele anbasad amerikèn pou pote l sekou. Li di m tande yo di m se Diye. Anbasad amerikèn di mwen pa konnen kesyon Diye sa. Li rele Dimitri Hérard pou l di Dimitri Hérard sa k ap pase la m pa konprann. M tande katouch ap tire bò lakay mwen. Dimitri Hérard di prezidan an, ou pa bezwen pè, m pral voye sekirite pou ranfòse w, pou anyen pa ka rive w. Nad marinad, Dimitri Hérard pa janm voye sekirite ranfòse prezidan repiblik lan. Ebyen, kounye a Dimitri Hérard nan mawon, se kounye a m santi nèg yo ap travay tout bon vre pou mare moun ki patisipe nan asasinay prezidan an. Yn fwa yo kòmanse atake Dimitri Hérard m di la nèg yo ap travay. E rete nèg toujou. Òm dafè yo m tap di nou an, yo pral mache pran yo. Èske n konnen gen de mèsenè ki te gentan kite Ayiti, ki twouve yo Etazini, gen yo gentan Repiblik Dominikèn, ebyen yo pral pimpe yo an Ayiti. Otorite aletranje gentan met men sou yo. Nou te konn sa, nou toujou ap di m ap bay manti, voye moute. Jodi a m te di nou ke gen 2 otorite nan lapolis lan ki patisipe nan konplo asasinay prezidan an. Lòt otorite a nou mèt tann. Si nèg yo ap travay tout bon y ap rive sou li. Ebyen, komisè gouvèneman Pòtoprens lan mande ke pou responsab lapolis yo mete Dimitri Hérard ak Civil Jean Hegel a la dispozisyon l. Se yo menm ki responsab pou asire sekirite prezidan an. Ebyen, nèg sa yo patisipe nan asasinay Jovenel Moïse. Nou sonje se menm Dimitri Hérard sa. Se sa m di w. Jovenel Moïse pa ka konprann kiyès k ap moute konplo kont li. Pa bliye m di nou, konplo asasinay prezidan an ap planifye depi mwa desanm. Nou wè Dimitri Hérard, e se pa san rezon yo t ap kontakte l sou kesyon e bagay yo te pale 7 fevriye, sou kesyon koudeta, ou wè Dimitri Hérard t ap fè sanblan. Dimitri Hérard patisipe nan tout rankont yo. Men se poko, plan an pa te pou fevriye. Plan se te pou peryòd nou wè yo fè l la. Dimitri Hérard patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Sa k ka di sa? Sa k ka di sa piske tout moun konnen Dimitri Hérard te pran pòs li byen ak Jovenel Moïse. Men sa petèt moun yo te inyore. Dimitri Hérard te vin nan pòs la, se Lamothe ak Martelly ki te mete l nan pòs la yn fwa misye soti an Ekwatè, yo tou fouye misye kòm responsab sekirite Palè Nasyonal. Se sa anpil moun pa t konnen. Donk, Jovenel Moïse pa t janm patwon Dimitri Hérard. Nou konprann? E m ap di nou, non! Nèg phtk yo, responsab phtk, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly site nan asasinay Jovenel Moïse pou kesyon eleksyon, pou kesyon dechaj li bay Laurent Lamothe pou ta vin nan eleksyon anfas li an 2022. Sa di, pou 2021 an la, eleksyon ta dwe fèt, yn fwa Jovenel Moïse ba Lamothe dechaj, donk Martelly estomake. Yo itilize Dimitri Hérard ki te deja patisipe nan konplo a pou yo asasine Jovenel Moïse. de gwo responsab nan lapolis lan ki patisipe nan asasinay Jovenel Moïse lan. M te di nou sa, moun k ap di m se manti m ap bay yo, nou kòmanse konprann mwen. E m te di nou m gen pou m site non. Jodi an m vin site yon premye pou nou. Dimitri Hérard nan mawon. Civil Jean Aguel nan mawon egalman. Men ann rete sou Dimitri. Dimitri kounye an, gen moun ki di mwen Dimitri gentan kite kapital ayisyèn nan. Men enfòmatè m nan pa di m nan ki espas, kote Dimitri twouve l kounye an. Piske otorite lapolis yo lage koukouwouj nan dèyè Dimitri Hérard pou yo arete l pou konplisite nan asasinay prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Nou fini pa remake se pa san rezon lè ke lapolis, sekirite prezidan an pa tire yon peta pou te pèmèt mèsenè yo repliye oubyen tiye kèk mèsenè pou te pwoteje prezidan repiblik lan. Enfòmasyon m gen de bòn sous fè m konnen lè prezidan repiblik lan tande katouch ap tire anviwon inè dòlòj lakay li an, li pran telefòn li, li rele anbasad amerikèn pou pote l sekou. Li di m tande yo di m se Diye. Anbasad amerikèn di mwen pa konnen kesyon Diye sa. Li rele Dimitri Herard pou l di Dimitri Herard sa k ap pase la m pa konprann. M tande katouch ap tire bò lakay mwen. Dimitri Herard di prezidan an, ou pa bezwen pè, m pral voye sekirite pou ranfòse w, pou anyen pa ka rive w. Nad marinad, Dimitri Herard pa janm voye sekirite ranfòse prezidan repiblik lan. Ebyen, kounye a Dimitri Herard nan mawon, se kounye a m santi nèg yo ap travay tout bon vre pou mare moun ki patisipe nan asasinay prezidan an. Yn fwa yo kòmanse atake Dimitri Herard m di la nèg yo ap travay. E rete nèg toujou. Òm dafè yo m t ap di nou an, yo pral mache pran yo. Èske n konnen gen de mèsenè ki te gentan kite Ayiti, ki twouve yo Etazini, gen yo gentan Repiblik Dominikèn, ebyen yo pral pimpe yo an Ayiti. Otorite aletranje gentan met men sou yo. Nou te konn sa, nou toujou ap di m ap bay manti, voye moute. Jodi a m te di nou ke gen 2 otorite nan lapolis lan ki patisipe nan konplo asasinay prezidan an. Lòt otorite a nou mèt tann. Si nèg yo ap travay tout bon y ap rive sou li. Ebyen, komisè gouvèneman Pòtoprens lan mande ke pou responsab lapolis yo mete Dimitri Herard ak Civil Jean Hegel a la dispozisyon l. Se yo menm ki responsab pou asire sekirite prezidan an. Ebyen, nèg sa yo patisipe nan asasinay Jovenel Moïse. Nou sonje se menm Dimitri Herard sa. Se sa m di w. Jovenel Moïse pa ka konprann kiyès k ap moute konplo kont li. Pa bliye m di nou, konplo asasinay prezidan an ap planifye depi mwa desanm. Nou wè Dimitri Herard, e se pa san rezon yo t ap kontakte l sou kesyon e bagay yo te pale 7 fevriye, sou kesyon koudeta, ou wè Dimitri Herard t ap fè sanblan. Dimitri Herard patisipe nan tout rankont yo. Men se poko, plan an pa te pou fevriye. Plan se te pou peryòd nou wè yo fè l la. Dimitri Herard patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Sa k ta di sa? Sa k ta di sa piske tout moun konnen Dimitri Herard te pran pòs li byen ak Jovenel Moïse. Men sa petèt moun yo te inyore. Dimitri Herard te vin nan pòs la. Se Lamothe ak Martelly ki te mete l nan pòs la yon fwa misye soti an Ekwatè, yo tou fouye misye kòm responsab sekirite Palè Nasyonal. Se sa anpil moun pa t konnen. Donk, Jovenel Moïse pa t janm patwon Dimitri Herard. Nou konprann? E m ap di nou, non nèg phtk yo, responsab phtk, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly site nan asasinay Jovenel Moïse pou kesyon eleksyon, pou kesyon dechaj li bay Laurent Lamothe pou ta vin nan eleksyon anfas li an 2022. Sa di, pou 2021 la, eleksyon ta dwe fèt, yon fwa Jovenel Moïse ba Lamothe dechaj, donk Martelly estomake, yo itilize Dimitri Herard ki te deja patisipe nan. di nou sa, moun k ap di m se manti m ap bay yo, nou kòmanse konprann mwen. E m te di nou m gen pou m site non. Jodi an m vin site yon premye pou nou. Dimitri Hérard nan mawon. Civil Jean Aguel nan mawon egalman. Men ann rete sou Dimitri. Dimitri kounye an, gen moun ki di mwen Dimitri gentan kite kapital ayisyèn nan. Men enfòmatè m nan pa di m nan ki espas kote Dimitri twouve l kounye an. Piske otorite lapolis yo lage koukouwouj nan dèyè Dimitri Hérard pou yo arete l pou konplisite nan asasinay prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Nou fini pa remake se pa san rezon lè ke lapolis, sekirite prezidan an pa tire yon peta pou te pèmèt mèsenè yo repliye oubyen tiye kèk mèsenè pou te pwoteje prezidan repiblik lan. Enfòmasyon m gen de bòn sous fè m konnen lè prezidan repiblik lan tande katouch ap tire anviwon inè dòlòj lakay li an, li pran telefòn li, li rele anbasad amerikèn pou pote l sekou. Li di m tande yo di m se Diye. Anbasad amerikèn di mwen pa konnen kesyon Diye sa. Li rele Dimitri Hérard pou l di Dimitri Hérard sa k ap pase la m pa konprann. M tande katouch ap tire bò lakay mwen. Dimitri Hérard di prezidan an, ou pa bezwen pè, m pral voye sekirite pou ranfòse w, pou anyen pa ka rive w. Nad marinad, Dimitri Hérard pa janm voye sekirite ranfòse prezidan repiblik lan. Ebyen, kounye a Dimitri Hérard nan mawon, se kounye a m santi nèg yo ap travay tout bon vre pou mare moun ki patisipe nan asasinay prezidan an. Yn fwa yo kòmanse atake Dimitri Hérard m di la nèg yo ap travay. E rete nèg toujou. Òm dafè yo m tap di nou an, yo pral mache pran yo. Èske n konnen gen de mèsenè ki te gentan kite Ayiti, ki twouve yo Etazini, gen yo gentan Repiblik Dominikèn, ebyen yo pral pimpe yo an Ayiti. Otorite aletranje gentan met men sou yo. Nou te konn sa, nou toujou ap di m ap bay manti, voye moute. Jodi a m te di nou ke gen 2 otorite nan lapolis lan ki patisipe nan konplo asasinay prezidan an. Lòt otorite a nou mèt tann. Si nèg yo ap travay tout bon y ap rive sou li. Ebyen, komisè gouvèneman Pòtoprens lan mande ke pou responsab lapolis yo mete Dimitri Hérard ak Civil Jean Hegel a la dispozisyon l. Se yo menm ki responsab pou asire sekirite prezidan an. Ebyen, nèg sa yo patisipe nan asasinay Jovenel Moïse. Nou sonje se menm Dimitri Hérard sa. Se sa m di w. Jovenel Moïse pa ka konprann kiyès k ap moute konplo kont li. Pa bliye m di nou, konplo asasinay prezidan an ap planifye depi mwa desanm. Nou wè Dimitri Hérard, e se pa san rezon yo t ap kontakte l sou kesyon e bagay yo te pale 7 fevriye, sou kesyon koudeta, ou wè Dimitri Hérard t ap fè sanblan. Dimitri Hérard patisipe nan tout rankont yo. Men se poko, plan an pa te pou fevriye. Plan se te pou peryòd nou wè yo fè l la. Dimitri Hérard patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Sa k ta di sa? Sa k ta di sa piske tout moun konnen Dimitri Hérard te pran pòs li byen ak Jovenel Moïse. Men sa petèt moun yo te inyore. Dimitri Hérard te vin nan pòs la, se Lamothe ak Martelly ki te mete l nan pòs la yn fwa misye soti an Ekwatè, yo tou fouye misye kòm responsab sekirite Palè Nasyonal. Se sa anpil moun pa t konnen. Donk, Jovenel Moïse pa t janm patwon Dimitri Hérard. Nou konprann? E m ap di nou, non nèg phtk yo, responsab phtk, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly site nan asasinay Jovenel Moïse pou kesyon eleksyon, pou kesyon dechaj li bay Laurent Lamothe pou ta vin nan eleksyon anfas li an 2022. Sa di, pou 2021 an la, eleksyon ta dwe fèt, yn fwa Jovenel Moïse ba Lamothe dechaj, donk Martelly estomake, yo itilize Dimitri Hérard ki te deja patisipe nan konplo a pou yo asasine Jovenel Moïse. de gwo responsab nan lapolis lan ki patisipe nan asasinay Jovenel Moïse lan. M te di nou sa, moun k ap di m se manti m ap bay yo, nou kòmanse konprann mwen. E m te di nou m gen pou m site non. Jodi an m vin site yon premye pou nou. Dimitri Hérard nan mawon. Civil Jean Aguel nan mawon egalman. Men ann rete sou Dimitri. Dimitri kounye an, gen moun ki di mwen Dimitri gentan kite kapital ayisyèn nan. Men enfòmatè m nan pa di m nan ki espas, kote Dimitri twouve l kounye an. Piske otorite lapolis yo lage koukouwouj nan dèyè Dimitri Hérard pou yo arete l pou konplisite nan asasinay prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Nou fini pa remake se pa san rezon lè ke lapolis, sekirite prezidan an pa tire yon peta pou te pèmèt mèsenè yo repliye oubyen tiye kèk mèsenè pou te pwoteje prezidan repiblik lan. Enfòmasyon m gen de bòn sous fè m konnen lè prezidan repiblik lan tande katouch ap tire anviwon inè dòlòj lakay li an, li pran telefòn li, li rele anbasad amerikèn pou pote l sekou. Li di m tande yo di m se Diye. Anbasad amerikèn di mwen pa konnen kesyon Diye sa. Li rele Dimitri Herard pou l di Dimitri Herard sa k ap pase la m pa konprann. M tande katouch ap tire bò lakay mwen. Dimitri Herard di prezidan an, ou pa bezwen pè, m pral voye sekirite pou ranfòse w, pou anyen pa ka rive w. Nad marinad, Dimitri Herard pa janm voye sekirite ranfòse prezidan repiblik lan. Ebyen, kounye a Dimitri Herard nan mawon, se kounye a m santi nèg yo ap travay tout bon vre pou mare moun ki patisipe nan asasinay prezidan an. Yn fwa yo kòmanse atake Dimitri Herard m di la nèg yo ap travay. E rete nèg toujou. Òm dafè yo m t ap di nou an, yo pral mache pran yo. Èske n konnen gen de mèsenè ki te gentan kite Ayiti, ki twouve yo Etazini, gen yo gentan Repiblik Dominikèn, ebyen yo pral pimpe yo ann Ayiti. Otorite aletranje gentan met men sou yo. Nou te konn sa, nou toujou ap di m ap bay manti, voye moute. Jodi a m te di nou ke gen 2 otorite nan lapolis lan ki patisipe nan konplo asasinay prezidan an. Lòt otorite a nou mèt tann. Si nèg yo ap travay tout bon y ap rive sou li. Ebyen, komisè gouvèneman Pòtoprens lan mande ke pou responsab lapolis yo mete Dimitri Herard ak Civil Jean Hegel a la dispozisyon l. Se yo menm ki responsab pou asire sekirite prezidan an. Ebyen, nèg sa yo patisipe nan asasinay Jovenel Moïse. Nou sonje se menm Dimitri Herard sa. Se sa m di w. Jovenel Moïse pa ka konprann kiyès k ap moute konplo kont li. Pa bliye m di nou, konplo asasinay prezidan an ap planifye depi mwa desanm. Nou wè Dimitri Herard, e se pa san rezon yo t ap kontakte l sou kesyon e bagay yo te pale 7 fevriye, sou kesyon koudeta, ou wè Dimitri Herard t ap fè sanblan. Dimitri Herard patisipe nan tout rankont yo. Men se poko, plan an pa te pou fevriye. Plan se te pou peryòd nou wè yo fè l la. Dimitri Herard patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Sa k ta di sa? Sa k ta di sa piske tout moun konnen Dimitri Herard te pran pòs li byen ak Jovenel Moïse. Men sa petèt moun yo te inyore. Dimitri Herard te vin nan pòs la. Se Lamothe ak Martelly ki te mete l nan pòs la yon fwa misye soti an Ekwatè. Yo tou fouye misye kòm responsab sekirite Palè Nasyonal. Se sa anpil moun pa t konnen. Donk, Jovenel Moïse pa t janm patwon Dimitri Herard. Nou konprann? E m ap di nou, non nèg phtk yo, responsab phtk, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly site nan asasinay Jovenel Moïse pou kesyon eleksyon, pou kesyon dechaj li bay Laurent Lamothe pou ta vin nan eleksyon anfas li an 2022. Sa di, pou 2021 la, eleksyon ta dwe fèt, yon fwa Jovenel Moïse ba Lamothe dechaj, donk Martelly estomake, yo itilize Dimitri Herard ki te deja patisipe nan konplo a pou yo asasine Jovenel. lan ki patisipe nan asasinay Jovenel Moïse lan. M te di nou sa, moun k ap di m se manti m ap bay yo, nou kòmanse konprann mwen. E m te di nou m gen pou m site non. Jodi an m vin site yon premye pou nou. Dimitri Hérard nan mawon. Civil Jean Aguel nan mawon egalman. Men ann rete sou Dimitri. Dimitri kounye an, gen moun ki di mwen Dimitri gentan kite kapital ayisyèn nan. Men enfòmatè m nan pa di m nan ki espas, kote Dimitri twouve l kounye an. Piske otorite lapolis yo lage koukouwouj nan dèyè Dimitri Hérard pou yo arete l pou konplisite nan asasinay prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Nou fini pa remake se pa san rezon lè ke lapolis, sekirite prezidan an pa tire yon peta pou te pèmèt mèsenè yo repliye oubyen tiye kèk mèsenè pou te pwoteje prezidan repiblik lan. Enfòmasyon m gen de bòn sous fè m konnen lè prezidan repiblik lan tande katouch ap tire anviwon inè dòlòj lakay li an, li pran telefòn li, li rele anbasad amerikèn pou pote l sekou. Li di m tande yo di m se Diye. Anbasad amerikèn di mwen pa konnen kesyon Diye sa. Li rele Dimitri Hérard pou l di Dimitri Hérard sa k ap pase la m pa konprann. M tande katouch ap tire bò lakay mwen. Dimitri Hérard di prezidan an, ou pa bezwen pè, m pral voye sekirite pou ranfòse w, pou anyen pa ka rive w. Nad marinad, Dimitri Hérard pa janm voye sekirite ranfòse prezidan repiblik lan. Ebyen, kounye a Dimitri Hérard nan mawon, se kounye a m santi nèg yo ap travay tout bon vre pou mare moun ki patisipe nan asasinay prezidan an. Yn fwa yo kòmanse atake Dimitri Hérard m di la nèg yo ap travay. E rete nèg toujou. Òm dafè yo m t ap di nou an, yo pral mache pran yo. Èske n konnen gen de mèsenè ki te gentan kite Ayiti, ki twouve yo Etazini, gen lòt gentan Repiblik Dominikèn, ebyen yo pral pimpe yo an Ayiti. Otorite aletranje gentan met men sou yo. Nou te konn sa, nou toujou ap di m ap bay manti, voye moute. Jodi a m te di nou ke gen 2 otorite nan lapolis lan ki patisipe nan konplo asasinay prezidan an. Lòt otorite a nou mèt tann. Si nèg yo ap travay tout bon y ap rive sou li. Ebyen, komisè gouvèneman Pòtoprens lan mande ke pou responsab lapolis yo mete Dimitri Hérard ak Civil Jean Hegel a la dispozisyon l. Se yo menm ki responsab pou asire sekirite prezidan an. Ebyen, nèg sa yo patisipe nan asasinay Jovenel Moïse. Nou sonje se menm Dimitri Hérard sa. Se sa m di w. Jovenel Moïse pa ka konprann kiyès k ap moute konplo kont li. Pa bliye m di nou, konplo asasinay prezidan an ap planifye depi mwa desanm. Nou wè Dimitri Hérard, e se pa san rezon yo t ap kontakte l sou kesyon e bagay yo te pale 7 fevriye, sou kesyon koudeta, ou wè Dimitri Hérard t ap fè sanblan. Dimitri Hérard patisipe nan tout rankont yo. Men se poko, plan an pa te pou fevriye. Plan se te pou peryòd nou wè yo fè l la. Dimitri Hérard patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Sa k ta di sa? Sa k ta di sa piske tout moun konnen Dimitri Hérard te pran pòs li byen ak Jovenel Moïse. Men sa petèt moun yo te inyore. Dimitri Hérard te vin nan pòs la. Se Lamothe ak Martelly ki te mete l nan pòs la yn fwa misye soti an Ekwatè, yo tou fouye misye kòm responsab sekirite Palè Nasyonal. Se sa anpil moun pa t konnen. Donk, Jovenel Moïse pa t janm patwon Dimitri Hérard. Nou konprann? E m ap di nou, non! Nèg phtk yo, responsab phtk, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly site nan asasinay Jovenel Moïse pou kesyon eleksyon, pou kesyon dechaj li bay Laurent Lamothe pou ta vin nan eleksyon anfas li an 2022. Sa di, pou 2021 la, eleksyon ta dwe fèt, yn fwa Jovenel Moïse ba Lamothe dechaj, donk Martelly estomake. Yo itilize Dimitri Hérard ki te deja patisipe nan konplo a pou yo asasine Jovenel Moïse. De gwo responsab nan lapolis lan ki patisipe nan asasinay Jovenel Moïse lan. M te di nou sa, moun k ap di m se manti m ap bay yo, nou kòmanse konprann mwen. E m te di nou m gen pou m site non. Jodi an m vin site yon premye pou nou. Dimitri Hérard nan mawon. Civil Jean Aguel nan mawon egalman. Men ann rete sou Dimitri. Dimitri kounye an, gen moun ki di mwen Dimitri gentan kite kapital ayisyèn nan. Men enfòmatè m nan pa di m nan ki espas kote Dimitri twouve l kounye an. Piske otorite lapolis yo lage koukouwouj nan dèyè Dimitri Hérard pou yo arete l pou konplisite nan asasinay prezidan repiblik la. De gwo responsab nan lapolis lan ki patisipe nan asasinay Jovenel Moïse lan. M te di nou sa, moun k ap di m se manti m ap bay yo, nou kòmanse konprann mwen. E m te di nou m gen pou m site non. Jodi an m vin site yon premye pou nou. Dimitri Hérard nan mawon. Civil Jean Aguel nan mawon egalman. Men ann rete sou Dimitri. Dimitri kounye an, gen moun ki di mwen Dimitri gentan kite kapital ayisyèn nan. Men enfòmatè m nan pa di m nan ki espas kote Dimitri twouve l kounye an. Piske otorite lapolis yo lage koukouwouj nan dèyè Dimitri Hérard pou yo arete l pou konplisite nan asasinay prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Nou fini pa remake se pa san rezon lè ke lapolis, sekirite prezidan an pa tire yon peta pou te pèmèt mèsenè yo repliye oubyen tiye kèk mèsenè pou te pwoteje prezidan repiblik lan. Enfòmasyon m gen de bòn sous fè m konnen lè prezidan repiblik lan tande katouch ap tire anviwon inè dòlòj lakay li an, li pran telefòn li, li rele anbasad amerikèn pou pote l sekou. Li di m tande yo di m se Diye. Anbasad amerikèn di mwen pa konnen kesyon Diye sa. Li rele Dimitri Hérard pou l di Dimitri Hérard sa k ap pase la m pa konprann. M tande katouch ap tire bò lakay mwen. Dimitri Hérard di prezidan an, ou pa bezwen pè, m pral voye sekirite pou ranfòse w, pou anyen pa ka rive w. Nad marinad, Dimitri Hérard pa janm voye sekirite ranfòse prezidan repiblik lan. Ebyen, kounye a Dimitri Hérard nan mawon, se kounye a m santi nèg yo ap travay tout bon vre pou mare moun ki patisipe nan asasinay prezidan an. Yn fwa yo kòmanse atake Dimitri Hérard m di la nèg yo ap travay. E rete nèg toujou. Òm dafè yo m tap di nou an, yo pral mache pran yo. Èske n konnen gen de mèsenè ki te gentan kite Ayiti, ki twouve yo Etazini, gen lòt gentan Repiblik Dominikèn, ebyen yo pral pimpe yo an Ayiti. Otorite aletranje gentan met men sou yo. Nou te konn sa, nou toujou ap di m ap bay manti, voye moute. Jodi a m te di nou ke gen 2 otorite nan lapolis lan ki patisipe nan konplo asasinay prezidan an. Lòt otorite a nou mèt tann. Si nèg yo ap travay tout bon y ap rive sou li. Ebyen, komisè gouvèneman Pòtoprens lan mande ke pou responsab lapolis yo mete Dimitri Hérard ak Civil Jean Hegel a la dispozisyon l. Se yo menm ki responsab pou asire sekirite prezidan an. Ebyen, nèg sa yo patisipe nan asasinay Jovenel Moïse. Nou sonje se menm Dimitri Hérard sa. Se sa m di w. Jovenel Moïse pa ka konprann kiyès k ap moute konplo kont li. Pa bliye m di nou, konplo asasinay prezidan an ap planifye depi mwa desanm. Nou wè Dimitri Hérard, e se pa san rezon yo t ap kontakte l sou kesyon e bagay yo te pale 7 fevriye, sou kesyon koudeta, ou wè Dimitri Hérard t ap fè sanblan. Dimitri Hérard patisipe nan tout rankont yo. Men se poko, plan an pa te pou fevriye. Plan se te pou peryòd nou wè yo fè l la. Dimitri Hérard patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Sa k ta di sa? Sa k ta di sa piske tout moun konnen Dimitri Hérard te pran pòs li ak Jovenel Moïse. Men sa petèt moun yo te inyore. Dimitri Hérard te vin nan pòs la. Se Lamothe ak Martelly ki te mete l nan pòs la yon fwa misye soti an Ekwatè. Yo tou fouye misye kòm responsab sekirite Palè Nasyonal. Se sa anpil moun pa t konnen. Donk, Jovenel Moïse pa t janm patwon Dimitri Hérard. Nou konprann? E m ap di nou, non! Nèg PHTK yo, responsab PHTK, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly site nan asasinay Jovenel Moïse pou kesyon eleksyon, pou kesyon dechaj li bay Laurent Lamothe pou ta vin nan eleksyon anfas li an 2022. Sa di, pou 2021 la, eleksyon ta dwe fèt, yn fwa Jovenel Moïse ba Lamothe dechaj, donk Martelly estomake, yo itilize Dimitri Hérard ki te deja patisipe nan konplo a pou yo asasine Jovenel Moïse. 2 gwo responsab nan lapolis lan ki patisipe nan asasinay Jovenel Moïse lan. M te di nou sa, moun k ap di m se manti m ap bay yo, nou kòmanse konprann mwen. E m te di nou m gen pou m site non. Jodi an m vin site yon premye pou nou. Dimitri Hérard nan mawon. Civil Jean Aguel nan mawon egalman. Men ann rete sou Dimitri. Dimitri kounye an, gen moun ki di mwen Dimitri gentan kite kapital ayisyèn nan. Men enfòmatè m nan pa di m nan ki espas kote Dimitri twouve l kounye an. Piske otorite lapolis yo lage koukouwouj nan dèyè Dimitri Hérard pou yo arete l pou konplisite nan asasinay prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Nou fini pa remake se pa san rezon lè ke lapolis, sekirite prezidan an pa tire yon peta pou te pèmèt mèsenè yo repliye oubyen tiye kèk mèsenè pou te pwoteje prezidan repiblik lan. Enfòmasyon m gen de bòn sous fè m konnen lè prezidan repiblik lan tande katouch ap tire anviwon inè dòlòj lakay li an, li pran telefòn li, li rele anbasad amerikèn pou pote l sekou. Li di m tande yo di m se Diye. Anbasad amerikèn di mwen pa konnen kesyon Diye sa. Li rele Dimitri Hérard pou l di Dimitri Hérard sa k ap pase la m pa konprann. M tande katouch ap tire bò lakay mwen. Dimitri Hérard di prezidan an, ou pa bezwen pè, m pral voye sekirite pou ranfòse w, pou anyen pa ka rive w. Nad marinad, Dimitri Hérard pa janm voye sekirite ranfòse prezidan repiblik lan. Ebyen, kounye a Dimitri Hérard nan mawon, se kounye a m santi nèg yo ap travay tout bon vre pou mare moun ki patisipe nan asasinay prezidan an. Yn fwa yo kòmanse atake Dimitri Hérard m di la nèg yo ap travay. E rete nèg toujou. Òm dafè yo m t ap di nou an, yo pral mache pran yo. Èske n konnen gen de mèsenè ki te gentan kite Ayiti, ki twouve yo Etazini, gen lòt gentan Repiblik Dominikèn, ebyen yo pral pimpe yo an Ayiti. Otorite aletranje gentan met men sou yo. Nou te konn sa, nou toujou ap di m ap bay manti, voye moute. Jodi a m te di nou ke gen 2 otorite nan lapolis lan ki patisipe nan konplo asasinay prezidan an. Lòt otorite a nou mèt tann. Si nèg yo ap travay tout bon y ap rive sou li. Ebyen, komisè gouvèneman Pòtoprens lan mande ke pou responsab lapolis yo mete Dimitri Hérard ak Civil Jean Hegel a la dispozisyon l. Se yo menm ki responsab pou asire sekirite prezidan an. Ebyen, nèg sa yo patisipe nan asasinay Jovenel Moïse. Nou sonje se menm Dimitri Hérard sa. Se sa m di w. Jovenel Moïse pa ka konprann kiyès k ap moute konplo kont li. Pa bliye m di nou, konplo asasinay prezidan an ap planifye depi mwa desanm. Nou wè Dimitri Hérard, e se pa san rezon yo t ap kontakte l sou kesyon e bagay yo te pale 7 fevriye, sou kesyon koudeta, ou wè Dimitri Hérard t ap fè sanblan. Dimitri Hérard patisipe nan tout rankont yo. Men se poko, plan an pa te pou fevriye. Plan se te pou peryòd nou wè yo fè l la. Dimitri Hérard patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Sa k ta di sa? Sa k ta di sa piske tout moun konnen Dimitri Hérard te pran pòs li byen ak Jovenel Moïse. Men sa petèt moun yo te inyore. Dimitri Hérard te vin nan pòs la, se Lamothe ak Martelly ki te mete l nan pòs la yn fwa misye soti an Ekwatè, yo tou fouye misye kòm responsab sekirite Palè Nasyonal. Se sa anpil moun pa t konnen. Donk, Jovenel Moïse pa t janm patwon Dimitri Hérard. Nou konprann? E m ap di nou, non! nèg phtk yo, responsab phtk, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly site nan asasinay Jovenel Moïse pou kesyon eleksyon, pou kesyon dechaj li bay Laurent Lamothe pou ta vin nan eleksyon anfas li an 2022. Sa di, pou 2021 la, eleksyon ta dwe fèt, yn fwa Jovenel Moïse ba Lamothe dechaj, donk Martelly estomake, yo itilize Dimitri Hérard ki te deja patisipe nan. Yo, nou kòmanse konprann mwen. E m te di nou m gen pou m site non. Jodi an m vin site yon premye pou nou. Dimitri Hérard nan mawon. Civil Jean Aguel nan mawon egalman. Men ann rete sou Dimitri. Dimitri kounye an, gen moun ki di mwen Dimitri gentan kite kapital ayisyèn nan. Men enfòmatè m nan pa di m nan ki espas, kote Dimitri twouve l kounye an. Piske otorite lapolis yo lage koukouwouj nan dèyè Dimitri Hérard pou yo arete l pou konplisite nan asasinay prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Nou fini pa remake se pa san rezon lè ke lapolis, sekirite prezidan an pa tire yon peta pou te pèmèt mèsenè yo repliye oubyen tiye kèk mèsenè pou te pwoteje prezidan repiblik lan. Enfòmasyon m gen de bòn sous fè m konnen lè prezidan repiblik lan tande katouch ap tire anviwon inè dòlòj lakay li an, li pran telefòn li, li rele anbasad amerikèn pou pote l sekou. Li di m tande yo di m se Diye. Anbasad amerikèn di mwen pa konnen kesyon Diye sa. Li rele Dimitri Hérard pou l di Dimitri Hérard sa k ap pase la m pa konprann. M tande katouch ap tire bò lakay mwen. Dimitri Hérard di prezidan an, ou pa bezwen pè, m pral voye sekirite pou ranfòse w, pou anyen pa ka rive w. Nad marinad, Dimitri Hérard pa janm voye sekirite ranfòse prezidan repiblik lan. Ebyen, kounye a Dimitri Hérard nan mawon, se kounye a m santi nèg yo ap travay tout bon vre pou mare moun ki patisipe nan asasinay prezidan an. Yn fwa yo kòmanse atake Dimitri Hérard m di la nèg yo ap travay. E rete nèg toujou. Jan ke nou sot tande, anpil analiz sot fèt, anpil non site, nou kapab wè de jou an jou y ap jwenn sous lanmò prezidan an. Pou w kapab konnen tout bagay k ap pase an Ayiti, enskri nan kanal la, pataje videyo yo, konsa w ap kapab konnen tout dènye enfòmasyon yo. Ebyen nou ouvè kanal sa a pou kenpòt moun ki ta vle pale, ki ta vle fè yon mesaj pase, ou kapab fè nou konnen n ap ba w opòtinite pou w kapab pale sou kanal la. Ebyen n ap kite w la se te kanal Ti Kaye pa m, n ap wè nan yon lòt videyo.